Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa, mesye dam, mesye, kote ke jodi a mwen fè tutoriel sa pou m prezante nou Kosel, kòman ke nou kapab anrejistre dokiman nou ladan e kòman ke nou pral kapab fè retrè nòmalman san pwoblèm nan Kosel. Nòmalman, lè nou fèk antre sou sistèm nan, sistèm nan ap ba nou konsa, l ap prezante konsa, ebyen kisa n ap bezwen pou nou fè, n ap bezwen pou nou vini la. Ok, nan pa m nan l make mío, nan pa nou an l ka make moi, dio, e may, sa depan de lang nan telefòn nou an ye. Ok, nòmalman lè n klike sou li, n ap vini n ap klike kote ki make información personal. N ap klike sou li, n ap vini n ap klike kote make información personal yon lòt fwa ankò. Nou klike sou li. La n ap antre non nou, la n ap antre nimewo telefòn nou, la n ap antre Gmail nou, la n ap antre adrès billetera nou an. Ok, adrès wallet nou an, n ap antre li, vin n ap klike sou sa pou n di enregistro. Otomatikman l ap di w li con éxito. Ok. Apre sa, dezyèmman, n ap vini la, n ap klike kote make contraseña del fondo. La, n ap bezwen pou nou mete yon modpas. Modpas la, kisa l ye? Yon modpas pou nou retire kòb lan. Ok? Byen. La, n ap vini, n ap mete kòd la. Nan premye a, n p ap mete anyen. Nan dezyèm nan, n ap vini, n ap mete yon modpas 6 chif. Epi, twazyèm nan, n ap mete, n ap konfime modpas la 6 chif. Apre sa, n ap klike la, nou voye l ale. Ok? Byen. Nòmalman, lè nou fini, n ap fè back. Nou fè back, nou fè back. Nòmalman, n ap vini, n ap klike la. Lè nou vin klike la, otomatikman n klike la. Si kont la gentan rejistro, l ap parèt la konsa, ok? L ap parèt la konsa. Si l pa rejistro, n ap klike yon kote, n ap wè la, n ap klike kote ki di w agrega tarjeta del banco, del bancaria. Epi n ap klike sou li, ok? La, n ap mete, n ap klike sou USDT TRC20, ok? Nou klike sou USDT TRC20. La se non nou k ap parèt la. La n ap mete non e wallet n ap retire kòb la. N ap klike sou li. Otomatikman, n ap vin wè l parèt USDT TRC20. N ap klike la, epi nou klike sou konfime. Otomatikman, li tou moute la. Apre sa, n ap vin n ap mete adrès wallet nou an la. Apre sa, n ap klike sou agregar, epi l ap anrejistre. Lè l fin anrejistre, n ap vini la, ok? N ap vini la pou nou pati pou nou al fè retrè a, ok? Nou fini nan anrejistre tout dokiman nou yo. Ebyen, nòmalman, n ap vini n ap klike la. Otomatikman, nou klike sou retirada. Otomatikman, nou klike la, l ap make la USDT BEP20. USDT TRC20. Nou klike sou USDT TRC20. Epi lè n fin klike sou li, n ap vini n ap klike la. Lè n klike sou li, epi y ap ban nou adrès nou an. Epi n ap vin klike sou sa, sou ti wonn sa, epi adrès la ap moute. Otomatikman adrès la moute la konsa. N ap vini la, n ap mete 9000 pesos. Minimum retrè a ki se 9000 pesos. N ap mete 9000 pesos. Epi apre sa la, n ap mete modpas nou an. Lè n fin met modpas nou te mete a, modpas 6 chif la, epi n ap klike la. Epi nòmalman, epi kòb la prale con éxito. Nòmalman, lè l fin ale, l ap pran yon afè de 15 a 25 minit, ebyen pou kòb la li menm li rive sou wallet nou san pwoblèm. Se te yon plezi pou nou te fè tutoriel sa, pou nou te ka pataje ansanm avèk nou, pou nou te ka jwenn plis enfòmasyon, ebyen rete konekte, rete branche, e nòmalman nou pral jwenn plis enfòmasyon de Kosel e kòman ke nou pral ka fè lajan rapid vit san pwoblèm andedan Kosel. Tchaw tout moun, n ap wè nan yon lòt tutoriel.